Mezanmi moun mwen yo kote nou kote nou kote nou leve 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 gen zen gen zen gen zen Biden vin pou bon kounya mezanmi yo voye yon lòt pwogram ankò nou sonje ti pwogram sa eben kounya gon lòt pwogram ankò mini pwogram sa se yon pwogram kap welcome moun isi Men kijan pwogram sa pral fonksyone li menm. Se yon gwoup de moun ki kapab mete tèt yo ansanm, yo di yon gwoup de 4 moun, li kapab fanmi, li kapab zanmi, men fòk ou gen plis ke 18 an. W ap mete tèt ou ansanm, n ap kreye yon gwoup, n ap mete tout sa ke yo mande ladan li, apre sa n ap nou kapab sponsorize yon moun avèk sèlman 2275 dola. Epi moun sa, lè nou fin fè tout sa pou nou fè nan pwogram nan, n ap jis voye l ale la a, boum! Epi sa w tande a, se vini isi. Mezanmi Biden kanpe se pou Ayisyen vini. Mezanmi woo! Se delivrans nou k kòmanse wi, nou p ap jwe avè l. Degaje nou, rele yon fanmi, rele yon zanmi, rele yon moun, di mezanmi pa kite m atè. Degaje w nan pwogram sa a pou pase ladan l. Pa di w te gen pwoblèm a entèl, ou p ap rele entèl. Ba l yon ti apèl pou wè jan l reponn ou. Rele moun yo mezanmi, bay moun yon apèl. Kanta pou Etazini an 2023 a, ap gen Ayisyen. M pa ka tann pou nou vini. On moun k ap dekouraje w, on moun ki gen yon espri negatif, kouri lwen l, ale lwen l. Paske kanpe devan l di l ou wè ane sa a, se ane pa m nan li ye. Ann ale, pa gen kanpe.